Hello mes amours, kòman nou ye? So jodi an mwen menm ansanm avèk Fleko nou pral prank Nika. Nou pral prank Nika. Kòm nou konnen nan feyton an Fleko renmen m, epi m renmen Fleko tou. Like, nou pral fè yon prank sou Nika. Bon, si nou bezwen konn prank lan, ret branche. Ki bò n te ka kache kamera la? Non, nou mete l la. Paske m sonje lè m te fè yon prank la, pyès moun pa t rekonèt si e la m te mete l. M kwè n ap renmen l. M fè kòmsi nou pa konn anyen. Nika! Vin m pale w. Vin non lala ou ka vini tou wi. Men vini Nika. Kòman w ye? Ou vini tout an souriyan e kòmsi w ap fè bagay ki bon. Kòman sa? E, ban m di w yon pawòl. M tande gon pakèt bagay k ap sikile nan pwodiksyon an. Tout timoun yo ap pale. Depi avan yè m tande bagay sa nan tèt mwen. Franchman, bagay sa pètibe lespri m. M tande yo di konsa, o, ou jalouz paske yo fè Fleko renmen m nan feyton an e se pa ou menm yo fè l renmen. Fleko? Avan wi. Mwen menm ki jalouz la? Oh, yo ka fè nenpòt moun renmen Fleko oh. Gade, m seryez wi. L ap ri. L ap ri. E kòm se manti m ap fè sou ou. Bon, e manti. Fleko, èske m fè jalouzi pou sa? Ebyen, timoun yo di nou sa. Pawòl la ap sikile la depi samdi pase n ap jwenn pawòl la wi. Oh èske Shella e bèl li bèl konsa ki fè e a Fleko ba li a Fleko e Fleko yo fè Fleko renmen l poukisa e èske li pi bèl ki fè e pa yon lòt moun yo te franchman mwen m pa konprann bagay sa yo non bagay sa yo banm tèt fè mal Kòman sa? Dekwè son wòl map jwe Mika? Nan ki zen nap vin metem la? Bon tout sa nap di an m pa fè jalouzi e m pa di anyen Fleko yo te dwa mete Fleko sou a nenpòt moun poukisa mwen toujou fè jalouzi. E wap diskite ankò m pa renmen sa non. Fleko silence tande m pa fè jalouzi tande m kite timoun. Pa epi wè li lap pran pòz seryez li pa fè jalouzi lap pran pòz sen e sen w ye vre ou pa mari jezi ou pa sen. Oh m konnen m pa sen m konnen m pa sen men m di konsa Fleko ka jwe a nenpòt timoun m pa fè jalouzi pou sa poukisa m ta oblije fè sa fè konnen timoun pa avèl sèlman yo fè m te jwe. Mwen pa serye poukisa w di timoun yo wi m jalouz poutèt yo banm jwe wòl la cheri a. Woy Fleko m pa jalouz pou sa ok. E epi lè kòman fè wap mache pale m mal avèk tout timoun yo kòman fè wap mache pale m mal avèk tout timoun yo. Ou pa pale m mal? Kiyès ki di m pale w mal? Timoun yo. Ok sa yo di m di yo. Ou di konsa oh map pran pòz zuzu m e map pran pòz siperyè m ansanm avèk lòt timoun yo ou di konsa oh m pa anyen m pa anyen. Eh m pa di sa. Bon, kisa m ta di? Fleko, sa vle di Fleko, ou te tande lè m te di sa tou? Poukisa w pa ka admèt ke w di l vre? Paske timoun yo di nou. Bon, Fleko, m pa di l, poukisa w oblije di ke m di l lan? Tout timoun yo nèt nan pwodiksyon ap di yon sèl bagay, m pa bezwen site non yo, paske yo menm ki yo di konsa, oh, ou di m konsa m pa konn jwe, lè m ap jwe, m mal jwe. E kòmsi ou menm tèlman, e kòmsi ou tèlman Men m pa kwè moun ka jije bagay sa non, e mesye Johnny oubyen mesye Wilgaud. Mesye Johnny, epi kòman ou fè ap di tout bagay sa yo de mwen, mesye Johnny, mesye Wilgaud, sa sa. Bon, m pa, okontrè, Shella, m pa konn pale de ou non, Shella. Si m pale de ou, m ka di sa, oh, men Shella di bagay sa de sa m konn sa, m pa konn pale de ou non, Shella. Ou pa konn w ap pran pòz poze w poutan konnen ou pa konn. Ap diskite toujou. Fleko m pa di sa non, m pa di sa vre non. M t ap fè vin konfime sa m di an la pou panse e manti. Paske m pa vle w wè ki timoun ki pral nan pwoblèm avèm. Se manti m ap bay. Rele la, m rele la la oubyen. E paske m pa wè lòt timoun. M pa wè Sterline, m pa wè Sterline, m gen rele Sterline. Yo genlè al anba fè yon video. Bon kòman fè sèl nou ki tande sa men m pa tande sa. Sèl nou. Paske yo di a fò kòm fè bon di. Yo ta pral poze kesyon. Ok, bagay pa pa sòti nan bouch. Mwen m son moun ki gen kran. sa. Ki jan m di Mika? Si m te di l, m t ap di m di. Bon, m pa di l. Di m Mika. M pa renmen sa. M pa renmen sa non. Ou kòmanse ap fè m fache. M di w m pa di sa, pa di m di sa. Ah, li kòmanse ap fè w fache. W ap pran kòlèt mwen, w ap pran kòlèt moun nan. Bon, m pa di sa vre. Woy, li pa di sa. Woy, franchman, mwen m pa renmen moun ki konsa non. M pa kapab a moun ki konsa vre non. Ebyen, timoun yo ka fè manti, yo di m di, bon, m pa di. Timoun yo ap fè manti sou ou, Mika. Bon, sa ka rive pou m pa di vre, sa se timoun yo manti ap fè. W ap peye yo pou yo fè gwosè manti sa sou ou. Mika, monchè, m te panse w bon timoun te ye. Men bon, ou menm ou ka ba m Mwen te panse w bon timoun, paske ou pa ka fè pawòl sou mwen mache la pou w ap di yo wi. Poukisa e moun yo bay jwèl la, w ap fè jalouzi, w ap fè jalouzi pou sa. E la di konsa, oh, se poukisa e feko yo fè renmen Sheila. Epi l pa nan yang gran ankò wi. Wi. Ou wè sa vre? Franchman mwen menm m konnen yo bay nenpòt moun jwe wòl la. E ou konn sa tou, poukisa w oblije ap fè jalouzi pou sa? Bon, fè kòm m pa fè jalouzi pou sa. Pa aprann moun bay manti. Bon, nou pral pwoteje w, nou pral pwoteje w, wè. Si w pa vle avwe w, nou pral pwoteje w, nou pral nan komite pou n al diskite bagay. Bon, si nou t al nan komite, nou t al diskite, di m ap kanpe, m ap di, m pa di paske m konnen m pa di. Paske w konnen w pa di. Malgre w tande nou pral pwoteje w, kontinye ap diskite. Toulèka Fleko bal vag ou wè l pa vle rete paske poukisa l konsa. Ebyen ok timoun, si m gen pou m pale nou mal, m mande nou padon. Wi li gentan ap mande nou padon. On prank wi mesye gade. On prank wi. Ey, kilè mwen ki tap di bagay sa yo? E sa pa paske m pa konn pale w mal, m pa konn di w. Epi fè konsa li menm. Ah non, fò m resi pran jodi a. Non, fò m resi pran jodi a. Franchman, ou bay kamera, paske mwen la. Jodi a nou pran Nika. So, mes amours, jodi a nou prank Nika. Pral te gentan fè m prèske kriye, wi. Mwen avèk Fleko nou prank Nika. So guys, si nou te renmen prank lan, kite yon kòmantè epi j'aime li. N ap di Team Fleko, Team Sheila, pase follow yo tout kote mes amours sou paj yo, epi pa bliye follow mwen tou. N ap di nou bye bye, au revoir. Se pa m, ou se pa m. Chak fwa m gade w m ka wè w se fanm pa m. Mwen konnen ou konnen ou se madanm pa m. Kit ou pre m, kit ou lwen m, ou toujou pa m. Paske se pa w mwen.